Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jounen jodi an nou konnen anpil moun gen pwojè oubyen ta renmen vini Brezil. Men, chak moun ki ap vini yo kapab gen yon objektif diferan. Gen de moun ki vle kite Ayiti ki di bon mwen m pral Brezil, m pral viv Brezil, m pap tounen Ayiti ankò. Gen de moun tou ki di mwen menm mwen ta renmen al fè yon eksperyans yon lòt kote kèlke tan pou m retounen. Gen de moun tou ki pase ki di m ap tranzite Brezil, kòm se la mwen jwenn opòtinite nan moman an, m pral gade kote m kapab jete m pi devan. Konsa tou gen de ti jèn ki fini lekòl ki di, m ta renmen fè yon eksperyans etidye nan yon peyi etranje pou m wè kòman sa ye. Ebyen pou dènye kategori sa nou gen yon bon nouvèl pou ou jodi a. Gouvènman brezilyen an lanse yon pwogram bous pou plizyè peyi. E pami peyi ki kapab benefisye de bous sa yo, erezman Ayiti se yonn ladan yo. Kiyès ki kalifye pou aplike pou bous sa? Se yon moun ki genyen pou pi piti 18 an e pou pi plis 23 zan ki deja fini etid klasik ou ki pral antre nan fakilte. Ki dokiman yo mande pou aplike pou bous sa? Ou bezwen ak de nesans ou oubyen ekstrè dachiv oubyen nenpòt lòt dokiman ki kapab pwouve dat de nesans ou, kapab pwouve ki laj ou genyen nan moman ke w pral kòmanse etid lan. Dezyèmman, relve nòt de setyèm ane fondamantal jiska filo. Sèlman, relve nòt pou katriyèm reto filo, oubyen pou moun ki apèn tèmine nan nouvo segondè la sèlman katriyèm e filo, yo oblije pa ministè edikasyon nasyonal yo, yo pa bezwen relve nòt lekòl lan pou klas sa yo. Epi, fò yo ou kapab gen yon prèv ke w gen yon sipò finansye pou al etidye, yon moun ki pral sipòte w pandan ou rive Brezil la. Anpil moun kapab ap mande, si se yon bous detid y ap bay, poukisa yo mande yon sipò finansye? Ebyen, fò n pa bliye gen plizyè kategori, gen plizyè nivo de bous detid. Gen de gouvènman ki ba w yon bous detid, an deyò de aksè a fakilte an, yo ofri w yon kantite kòb ke yo ba w chak mwa tou. Men nan ka bous sa, byen tande wi mezanmi, nan ka bous sa, se sèlman aksè a inivèsite an ke gouvènman brezilyen an garanti w. Li kapab nan yon fakilte prive, li kapab nan yon piblik tou. N ap kite pou ou anba videyo sa a yon lyen ki genyen lis kou ke yo ofri pou pwogram sa a, ki se prèske 300 kou ke w kapab etidye. N ap voye pou, n ap kite pou ou tou yon lyen ki genyen lis fakilte nan peyi Brezil ke w ap kapab gen aksè avè yo oka ou ta apwouve nan pwogram sa. Pa bliye, gouvènman an ap sèlman garanti w aksè a nan yon fakilte piblik oubyen prive, depandaman de nan ki zòn ke w prale, depandaman de nan ki, de ki sa w pral etidye an, men gouvènman pa pral ba w yon kòb chak mwa pou w kapab peye kay, manje, bwè nan peyi an. Se sèlman fakilte an yo garanti w. Se sa k fè yo mande w fò w kapab pwouve yo ke w gen yon moun ki pral sipòte w pandan etid lan, oubyen ou menm ou gen kapasite finansyè pou kapab sipòte tèt ou pandan tout etid lan. Anba pòs lan, gouvènman an kite lyen ofisyèl pwogram lan pou ou, ke n ap kite pou ou tou anba videyo an. E si tout fwa ke w ta bezwen plis detay, plis enfòmasyon an deyò de sa ki la yo e sa ke nou di yo, ou kapab ekri sou imel sa ke yo kite anba pòs lan, ki se brazemb.principe@itamaraty.gov.br pou kapab jwenn plis detay kòman pou aplike, kote pou al pote dokiman sa yo. Sèlman, ou gen jiska 30 septanm 2020 an si ou ta renmen aplike nan pwogram bous sa pou aplike. Pa bliye, gouvènman brezilyen an sèlman garanti aksè a fakilte an, men yo pa gen yon kòb y ap ba w chak mwa pou kapab sipòte tèt ou nan peyi an. Li pwobab pandan dewoulman kou an gen kèk grenn moun, swa moun ki pi pèfòman yo nan etid lan, oubyen kèk moun ki montre ke yo nan bezwen, gouvènman an kapab ba yo yon èd, men se pa yon garanti, ou pa kapab vin fè etid lan sou garanti gouvènman an, ke gouvènman an pral peye kay, ba w manje pou ou, ba w manje chak mwa. E n ap kite anba videyo a pou ou yon lyen tou, ki gen yon bwochi ki detaye tout pwogram lan. Kisa w ap genyen kòm dwa, kisa w ap genyen kòm devwa, tout pwosedi yo si tout fwa w ta kalifye, kòman sa ap ye. Sèlman bwochi sa li se bwochi ki fèt ki gen yon bon tan. Gen de enfòmasyon ki nan bwochi lan ki dezaktyalize, men sa ap ede w gen yon ide kòman sa ye. Bwochi lan pale de Brezil, pale de fakilte yo Brezil, li pale de kòman etid lan ye Brezil, anpil anpil enfòmasyon. Si toutfwa w ta enterese a pwogram lan, pran tan w li bwochi lan anvan menm ke w aplike, sa ap ba w yon bèl ide. Mèsi anpil dèske w te gade videyo an jiske la. Non pa m se Jonas Amazan, n ap wè nan yon lòt videyo.